Jodi a nou vin pale w de Papa Drill ki se Bourik de Latalay. Kote ke anpil moun chwazi jije atis la mal pou de pawòl chokan souvan ke li repete nan mizik li yo. Men gen anpil moun ki toujou ap jije men ki pa janm konn sa sa vle di drill. Dat kreyasyon l se an 2010 nan yon katye ki twouve l nan sid de Chicago nan peyi Etazini. Drill te vin fè yon gran siksè atravè lemond nan ane 2012 avèk yon rapè ameriken ki rele Chief Keef. Definisyon drill. Drill karakterize pa lirik, se yon kontni odyovizyèl twoublan, chokan, vyolan, oswa okontrè irepwochab, menm pou esplike lavi pòv nan kèk katye ameriken. Jan de pawòl sa yo atire atansyon anpil medya, menm si nou gade sou bourik la, anpil medya ap mande l fè entèvyou akòz de pawòl chokan pli souvan l repete nan mizik li yo. Drill, stil de rap sa a vin trè popilè nan ane 2019, 2020. An Frans, anpil atis tankou Fritz Caleron, Ziak, Gazo te konnen yon gran siksè nan ane sa yo. Rezon k fè m pote videyo sa a pou nou, trè souvan nou toujou konpare l drill avèk trap. Pa bliye abòne avèk chanèl la, nan pwochèn videyo n ap montre w kisa ki trap, King Trap. Nan mond mizik ayisyen an, pli souvan nou wè John Tony Lafont. Nou plis konnen l sou non atis li ki se Day-Plug, depi w wè trap ou wè trafik dwòg. Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.